Jean 5, vèsè 24. I believe it's John 5, Jezi di, verse 24. Celui qui croit en moi Jesus says, whoever believes in him has la vie éternelle. eternal life. Pa aura Not will la vie have éternelle. eternal life. Celui qui croit en moi Whoever believes in a him has la vie éternelle. eternal life. Présent de l'indicatif. Present La vie indicative. éternelle, Eternal life se pa yon bagay is not something ke w genyen lè w fin mouri. that you have after Se yon death. bagay It's something ou genyen lè w aksepte you Jezi have when you accept kòm Jesus sovè pèsonèl as your ou. personal Savior. Lavi etènèl, The eternal life se pa yon kantite de tan, is non. not a quantity of time. Lavi etènèl, Eternal life se yon kalite de vi is a quality of ke w vin life genyen. that you Se yon have. lòt dimansyon de vi. It's another Se yon dimension of life. twazyèm dimansyon de It's vi a third dimension ki of vin life aktif anndan w that is active in lè w you aksepte Jezi. when you. Pwostat pa ka kanpe devan. Prostatitis can't Lè bagay stand. sa antre When anndan w, that thing comes into you, tansyon pa ka gen laviktwa sou ou. High blood Lè pressure bagay sa has antre no victory. anndan w, li What's twòp in pou me kansè. is too Sa much k for anndan m nan, cancer. li What's in twòp, me li is too twòp, much. li It's too twòp, li much. twòp. It's too much. Sa k anndan m nan, What's in me? Hey! Kansè pa ka jere l. Cancer can't handle Kansè it. pa ka jere l. Cancer Kansè can't pa ka handle it. responsab li. Cancer Sa can't k anndan m handle it. nan, What's in sa k me? anndan m nan la. What's in me here? Non.